Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Cossy Roosevelt. Kòm nou remake l la, nou sou plas Sen Jozèf, nan vil Fò Libète, depatman Nòdès, kote nou pral reyalize yon emisyon spesyal Enfo VIH Sida. N ap raple ke Enfo VIH Sida, emisyon sa a, li rantre nan kad kanpay Egal E, Enstiti Panos ap enplemante sou sipèvizyon PNLS, MSPP ak bourad lajan PEPFAR ak USAID. Jodi a, nou pral pale yon sijè vrèman enteresan, piske nou pral pale de ka abandon. Lòske yon PVVIH ki te sou tretman, li abandone tretman an, nou pral gade ki konsekans sa ka genyen. Pou nou rive fè sa, nou gen avèk nou 2 envite. Toudabò, nou genyen Doktè Idaliana Pierre e nou genyen yon jounalis, Eddy Michel, ki pral pale avèk nou. M ap kite yo prezante tèt yo a tour de rôle. Bonjou, bonswa. Mwen se Idaliana Pierre, medsen jeneralis de pwofesyon. Mwen kontan e mwen remèsye nou dèske nou envite m nan emisyon sa e mwen kontan akeyi nou tou nan yonn nan pi bèl vil ki genyen nan Ayiti, ki se Fòlibète. Mwen se doktè, jan m te di talè an, mwen ap travay kòm medsen an swen nan kad pwogram VIH nan lopital Fòlibète. Alò, non mwen se Eddy Michel, se jounalis, mwen travay toudabò a titre de korespondan Radio Signal FM a Pòtoprens, epi mwen se jounalis o nivo radyo Idéal FM Fòlibète, e mwen anime yon emisyon ki rele Agir pour Haïti. E fòk mwen di mwen se jiris tou, paske mwen bay de konsiltasyon pa rapò avèk kesyon ki gen rapò avèk le dwa. Alò, se yon plezi jodi a pou ke mwen patisipe nan kòkennchenn emisyon sa a, e mwen kwè ke lide nou pral enjekte la pèmèt ke moun yo plizoumwen konprann emisyon sa a. Vwala. Donk, n ap raple, jodi a nou pral pale de ka abandon, PVVIH k ap abandone tretman. E jisteman, se pou rezon sa ke nou fè apèl a doktè Idaliana. E, men avan nou rantre danble nan emisyon an, doktè Idaliana, pale nou un petit peu de vil Fò Libète, sitiyasyon Fò Libète pa rapò a kesyon lit kont sida. Ok. Fò Libète se chèf lye depatman an, donk se li menm ki gen lopital depatmantal la. Donk Fò Libète gen resevwa an pakèt pasyan ki soti nan plizyè kote nan depatman an ki vini pou resevwa swen pou VIH. Donk aktyèlman la, Fò Libète gen anviwon 1079 moun ki detekte e ki ap swiv lakay nou pou VIH la. Lopital Fò Libète antanke yon lopital depatmantal, donk nou resevwa plizyè pasyan ki sòti nan divès zòn avwazinant yo. Donk lopital Fò Libète aktyèlman gen yon afè de 1079 pasyan aktif e lopital Fò Libète bay tout swen ki gen an rapò avèk VIH lan. Lè m di tout swen, mwen vle di depistaj, trètman, PTME e swen apa PTME an tou, donk timoun ki enfekte pa VIH lan tou enkli ladan l. Donk, nou resevwa anviwon pa jou on ventèn oubyen on douzèn de pasyan, donk li vrèman frekante o nivo de VIH lan. E Eddy Michel, nan sitiyasyon n ap etabli la, èske nou menm antanke jounalis, nou gen aksè a lopital la an tèm denfòmasyon nou kapab veyikile? Alò, fò mwen di w ke nan sa ki konsène kesyon maladi sida, sa genyen, se yon maladi lè l te fenk ap pale, ou gen enpresyon ke laprès te bokou plis bonde sou li. Yo te plis pote l bay laprès tou. Pou yon fason yo te wè kòman ke laprès te ka ede moun konprann kòman yo kapab fè pou pwoteje tèt yo pa rapò avèk kesyon maladi sa. Men sa gen kèk tan depi ke nou wè gen yon sòt de ralantisman, o pwen ke m pa ka di klè ke nou gen tout enfòmasyon ki konsène kesyon moun k ap viv avèk maladi. Nou konprann ke ka gen yon sòt de konfidansyalite ladann pou pwoteje estati moun yo, men sepandan, m pa kwè ke laprès an jeneral nan depatman Nòdès ou a Fòlibète tou kou ka di ke li gen totalman lib aksè a chan de enfòmasyon ki konsène kesyon VIH la. M pa konn pou ki rezon. Trè byen. La, nou pral antre danble lan emisyon, piske n ap raple sijè a, se pale de kesyon perte de vue yo, abandon ki genyen, pwoblèm daderans. Jisteman, doktè, ki konsekans sa ka genyen sou sante yon PVVIH lòske l te sou tretman, li deside kite tretman an? Ki konsekans sa ka genyen sou sante l? Donk, lè moun nan te sou trètman an, li vini, nou anwole l, epi li vin deside ke li kanpe oubyen li p ap pran l ankò ditou, li vin gen yon pakèt konsekans. Paske lè moun nan vin jwenn nou, li vin jwenn nou a yon stad. Donk, li ka vin jwenn nou a yon stad 1, 2, eksetera. Donk, lè moun nan kanpe trètman an, li vin deteryore. Si l te nan stad 1, li pral vin nan stad 2, e ensidswit, jiskaske li rive nan stad V e sida a pwòpreman di. Donk, lè moun nan kanpe ARV yo, antiretwoviro yo, medikaman ke nou bay pou moun ki detekte VIH la. Donk, moun nan li menm, li pral vin genyen sa yo rele ko-enfeksyon ki lye a VIH lan. Ko-enfeksyon se, mo an defini pa li menm, se tout maladi, tout enfeksyon ke w kapab genyen ki lye a VIH lan lè w pa pran medikaman yo. Donk, si moun nan, wi, m pral di, m pral di tankou kisa, si moun nan te sou medikaman an, li te vini, li te nan stad 1, donk stad 1 an aseptomatik. Moun nan pa gen anyen, moun nan de pa li menm, li gen dwa, li gen yon ti dout, li vin fè tès lan, oubyen li pral marye, li vin fè tès lan, ou ot. Donk, lè sa moun nan pa santi anyen, se li menm ki vin fè tès la konsa. Donk, lè sa moun nan gen dwa di, a m pa gen anyen vrèman, yo ban m medikaman an, yo preskri m medikaman an, m pa pran l. Si w te nan stad 1, ou pa t santi anyen, ou pa pran, nou ba w medikaman, nou anwole w, ou pa pran medikaman an, donk ou pral vin, ou pral deteryore, ou pral vin nan stad 2. Si moun nan pa pran medikaman, l ap vin non sèlman vin avanse an stad, epi jan m ta pral eksplike w lan, ko-enfeksyon, jan w di enfeksyon opòtinis. Li pral vin gen maladi tibèkiloz, li pral vin gen yon dyare kwonik, li pral vin gen kandidoz e otre bagay, e otre maladi ki bokou pli grav. Donk, se sa ke moun nan, lè li abandone trètman an, se tout sa yo ke li ap genyen. Èske ka sa yo frekan, nou resevwa anpil nan lopital Fò Libète a? Wi, nou resevwa anpil moun ki abandone trètman yo nan Fò Libète. Men jisteman, lòske moun nan te abandone, swit a li swiv, pa egzanp, nan kad kanpay Egal E a, endetektab egal entransmisib, li vin gen enfòmasyon, li vin konn konsekans yo, li sansibilize, epi li deside tounen sou trètman ARV. Èske gon pwosesis byen detèmine, byen defini pou sa fèt? Wi. Non sèl, lè moun nan pèdi de vi, jan nou rele l lan, lè moun nan, kòmsi lan li, li kanpe trètman an, nou vin rele l pèdi de vi, oubyen yo vin rele l an lòt, yo vin mete an lòt tèm ki se PIT, patient en interruption de traitement. Donk, lè moun nan retounen, paske lè moun nan retounen tou, se pa de plen gre li retounen. Paske lopital Fò Libète, nou gen yon pwen fokal. Nou gen moun ki al chèche moun pèdi de vi yo. Paske moun ki pèdi de vi yo, nou gen yo sou sistèm nan. Donk, nou gen moun ki la ki al chèche moun sa yo a, des agents de terrain, etsetera. Donk, lè moun nan al chèche moun ki pèdi, ki an PIT, li vini lopital Fò Libète ansanm avè l, premye sa nou fè, si yo pote l ban mwen ou bay enfimyè an swen an, nou al chèche psikològ lan oubyen travayè sosyal lan. Paske non, premye sa pou nou konnen kisa ki fè li te kanpe trètman. Donk fòk li jwenn yon apò psikolojik pou yo kapab pale ansanm avè l, pou yo retounen ranfòse aderans lan. Donk psikològ lan oubyen travayè sosyal lan gentan fè pati sa. Lè li retounen kote m, paske fò m vin ba l swen, fò m retounen pale l ankò de ki konsekans sa genyen lè li te kanpe trètman an, lè li pa t pran trètman an, tou sa. Donk m retounen pale ansanm avè l ankò. E lè li ale pran medikaman an tou, yo repale ansanm avè l. Donk se tout on chèn, on kolaborasyon de psikològ lan oubyen te travayè sosyal lan, medsen an swen an, enfimyè an swen an, moun, enfimyè ki an dispansasyon. Donk nou tout repale ansanm avè l ankò pou nou kapab ranfòse aderans lan. E lè moun nan al lakay li, moun ki an pwen fokal lan, on enfimyè, li repale avèk li, li fè edikasyon pou li pou 3 mwa. E lè 3 mwa, paske li vin tankou on nouvo ankò, li vin tankou on bebe nan pwogram nan, paske si w t ap mòde, ou t ap mòde lage oubyen ou te abandone trètman an, donk nou retounen fè edikasyon pou ou ankò. Donk edikasyon li pa sèlman rete nan lopital lan, nou fè on swivi avèk moun nan lakay li pou nou rasire l ke l konprann kounye a e l ap pran medikaman l. Men èske, swivan de ka ki prezante yo, èske pa konn gen nesesite pou fè dè egzamen mediko, pou fè tès chaj viral moun nan, pou konn nan ki nivo ke l ye, ki tip de trètman, èske si l te fè echèk terapetik, si se pa yon lòt pwotokòl nou pral ba li, pwotokòl de trètman? Ok. Si moun nan te kanpe medikaman, nou pa ka di se echèk terapetik. Paske nou pa konnen, pou nou pale de echèk terapetik, se si moun nan t ap pran medikaman, nou wè medikaman sa pa bon pou li, donk la l t ap an echèk terapetik. Donk, pou nou, lè moun nan an te an abandon, li retounen, lè m fin di w tout, lè nou fin fè tout swivi sa ke m te pale o preyalab lan. Donk, nou rasire nou ke moun nan byen pran medikaman sa pandan 3 mwa pou nou kapab konnen kisa ki pase. E lè moun nan retounen vin kote nou, nou fè chaj viral pou li. Swivan ka ki prezante yo, èske pa gen nesesite pou nou fè egzamen mediko avan nou retounen PVH la ki te abandone a sou trètman? Wi, premye sa nou fè, nou fè chaj viral pou moun nan. Lè li retounen sou trètman, nou fè chaj viral pou nou kapab wè nivo viris lan nan òganis li. E si sa nesesite, tou depan de klinik moun nan, nou gen des examens de routine ke nou konn fè pou li tou. N ap raple n ap swiv Enfo VIH Sida, se yon emisyon espesyal. Nou lan vil Fò Libète, nou egzakteman sou plas Sen Jozèf. N ap kontinye avèk emisyon, n ap raple, n ap pale jodi a de PVVIH k ap abandone trètman, ki konsekans sa ka gen sou sante yo. Men n ap gade aspè kominikasyon, sansibilizasyon. Eddy Michel, kòman nou menm o nivo de laprès nan Nòdès, nan Fò Libète pli presizeman, nou ka ede a sansibilize PVH yo pou yo ka rete sou trètman, pou yo ka vin endetektab e rete endetektab tout vi yo? Mèsi bokou, Okosi Roosevelt. Alò, youn nan pi gwo wòl ke laprès ka jwe nan sans sa, se toudabò, se chèche repètorye moun yo nan dimansyon ke nou kapab, menm si se pa nou menm k ap al ba yo swen yo, men lefèt ke n ap bay moun yo pale tou. Nou kab bay aktè yo pale, tankou doktè a, nou gen plezi pale avè l jodi a la a, se yonn nan mwayen ki kab bay nou dè enfòmasyon. Men dirman o nivo de la près, se fè dè emisyon espesyal. Envite moun yo vin sou plato a pou pale avèk yo. Vilgarize nouvèl la pou montre danje ki genyen lè ke moun nan t ap pran de swen trè espesyal ki gen rapò avèk estati ke l devlope a, pou ke lè l kouri pou l montre men ki danje sa gen ladan l, letan ke l retounen, l vin twò fèb, yo ka menm pa ka rive fè prizancharj ankò pou li. Lè sa l ap mouri. Mentenan, laprès tou bezwen dè fòmasyon pou nou menm nan sektè a tou. Paske si nou pa genyen, kòman n ap fè bay tou? E se yonn nan rezon ki fè n ap envite patnè yo tou, fòk yo kontinye ranfòse fòmasyon ke yo te konn fè dan le tan, lè maladi a te fenk parèt lan, se yon fason pou nou menm tou nou gen ase de zouti nan men nou k ap pèmèt ke nou ede moun yo konprann sitiyasyon. Epi lòt bagay tou, moun ki o nivo de medsen yo tou, menm jan doktè Pierre jodi a sou plato a, li kapab tou dan de medya isit la nan depatman Nòdès ou a Fò Libète dirèkteman kote li la, pou ke l ap pase mesaj lan pou moun yo tande, di yo kalite danje ki gen lè y ap kouri kite medikaman ke yo te konn pran yo, lè yo retounen yo ka gentan mouri, sa a laprès kapab bay gwo kout pous ladann. Vilgarizasyon, sansiblizasyon, nou ka fè l de fason de mas, al jwenn moun yo tou, men konsa tou, radyo a nou ka itilize antèn yo pou ke nou pèmèt ke moun yo plizoumwen sansibilize. Wi, pou n anchene a sa Eddy Michel sot di an la, èske lopital Fò Libète a gen kapasite pou li repètorye tout PVVIH ki sou tretman, ki abite dan dè zòn trè rekile e ki ka an difikilte pou vin pran medikaman ARV, piske gen kounye a yon pwosesis de bay medikaman pou plizyè mwa, èske nou gen posibilite pou nou ale a la rechèch de moun sa yo ki abandone depi 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa? Wi. Nou gen, alò depi moun nan vini nan lopital Fò Libète, nou fè tès la pou li, nou gentan gen, nou gentan anrejistre w, nou gen adrès ou, nou gen nimewo telefòn ou. Donk si ou de a dè zòn rekile, nou gen dè ajan de sante, dè ajan de teren, nou rele yo ASCP. Donk yo menm, yo la pou yo al chèche kote dè zòn rekile ke nou menm nou pa ka ale, yo al chèche pasyan sa yo an e yo pote yo pou nou. Donk otomatikman ke ou anwole, ou anrejistre kòm on PVVIH nan lopital Fò Libète, nou gen adrès ou, e adrès lan nou pran presi, kòm nou konnen Ayiti pa gen nimewo kay, pou nou ba w pou, lè w ap ban nou adrès lan pou nou ban nou on kote egzak, on pwen de repè. Ou di nou ke ok, tèl bò diskotèk oubyen bò tèl bagay, donk nou ap pou nou kapab wè, jwenn kote w rete e pou nou al chèche w, si, paske otomatikman nou, pasyan an gentan rate randevou l, machin nan di nou sa. Sistèm nan di nou sa ke ok tèl moun li rate randevou l e nou menm nou al chèche poukisa tèl moun chèche e rate randevou l. Nou rele w an premye lye e si nou pa jwenn ou, nou fè nou ale ajan nou travay ansanm avèk ajan yo pou yo kapab al chèche moun sa pou nou. Yon kesyon trè medikal, e lò moun nan abandone tretman an, E gen moun sa ka rive ke l ka pa oubli, li pa pran medikaman an pandan yon jou, 2 jou. Men apati de konbyen de jou sa kòmanse yon ti jan kritik si moun nan pa pran medikaman l? Apati de yon semèn, 2 semèn, yon mwa, 2 mwa? Chak jou ou sipoze pran medikaman w. Depi ou rate yon jou, viris lan gentan miltipliye jou sa. Donk se sa fè m toujou ankouraje pasyan m, nan mi an, mwen genyen 2 pèsòn. Mwen gen yonn ki an ble, mwen gen yonn ki an wouj. Sa ki an ble an, se moun sa ki endetektab, moun sa li trè aderan, lè m di aderan, li pran medikaman l chak jou san rete, san mete. E moun ki an wouj lan, se yon moun ki ap sote jou. Toutan l ap sote jou, viris lan ap miltipliye. Donk, m toujou ankouraje pasyan m yo pou yo toujou rete an ble an. Donk, ou pa pran medikaman an yon jou, viris lan gentan miltipliye. E nan landemen ou sote, li miltipliye ankò. Donk, se chak jou viris lan ap miltipliye, se sa l ap tann. L ap tann ou pa pran medikaman epi pou l miltipliye. Sa vle di ke lè yon moun sou ARV, li sipoze pran l chak jou, menm lòske l vin endetektab, fò l kontinye pran l pou l rete endetektab. Endetektab. Lòt kesyon, m ap vin sou Eddy Michel toutalè, kesyon m te ka poze w ankò, se kisa lan relasyon n, lan konvèsasyon n ke n gen avèk PVH yo, kisa ki jeneralman fè yon PVH abandone tretman an? Kisa yo di nou ki fè yo abandone? Premye sa yo konn di nou, se yo stigmatize. Yo stigmatize pa rapòt si yo pa viv pou kont yo nan kay lan, donk yo vin santi yo se yo ap se e lan kachèt y ap pran medikaman. Piske yo pa ka mete medikaman a vue d'œil pou tout moun ap wè l konsa, donk sa gentan on pa se stigmatizasyon an ki konn fè moun yo abandone. E sa ki konn fè moun yo abandone ankò, se moun ki rete nan zòn ki rekile yo. Donk yo gen dwa pa gen kòb pou yo vin pran medikaman lakay, yo vin pran medikaman nan lopital Fò Libète. Se sa k fè tou, dèfwa, ajan yo, ajan teren yo, de sante yo, yo konn vin pran medikaman pou yo kapab pote bay moun nan pou nou, paske jis pou nou wè kijan nou kapab kwape kesyon de moun nan se lajan l pa genyen ki fè l pa vin pran medikaman. Donk se 2 prensipal bagay sa yo ki konn genyen ki fè moun nan abandone trètman an, se stigmatizasyon an epi kòb lan. Men nan 2 pwoblèm sa yo, nou pa ka rezoud yo pou yo? Nou rezoud stigmatizasyon an, nou rezoud li nan edikasyon an, lè nou vini ansanm avè w. Dayè, lè w vin nan lopital Fò Libète nan pati, kòm se nan pati VIH lan m ye, donk lè w vin nan lopital, lè w vini nan pati VIH lan, nou akeyi w tankou se si manman nou, sè nou, zanmi nou, tou sa. Donk se jis nou familyarize nou, familyarize nou ansanm avèk pasyan an, jis kòmsi nan paske moun nan gentan stigmatize depi lakay li, li stigmatize li pral vin nan lopital lan, yo p ap chita, yo p ap chita devan pòt lan, se chèche pou n ap chèche yo vini, bagay sa yo. Donk nou eseye wè si nou kapab familyarize nou ansanm avèk tout pèsonèl lan. Donk sa nou, se yon bagay pou nou travay, li p ap janm rezoud on sèl kou. Donk, pou, sur le plan de stigmatisation, nou rezoud sa. E pou transpò lan tou, bayè yo konn ban nou frè pou nou ka bay, pou nou kapab bay moun yo. Men se pa tout tan nou jwenn frè an pou nou kapab bay li. Donk, le plus que possible, nou wè kijan nou kapab rezoud sa. Wi, n ap rete nan kesyon stigmatizasyon, diskriminasyon. Eddy Michel, ou gen kontak dirèk, dirèk ak popilasyon, piske w ap fè entèvyou avè yo, w ap pale avèk yo. Èske vrèman popilasyon, ou di mwens yon franj nan popilasyon Fò Libète a, yo wè trè mal yon moun ki PVVIH? Kijan yo wè yon PVVIH nan kominote a? Monchè, fò m di w ke kèlkeswa moun ki devlope yon maladi ke l kwè li p ap rive jwenn yon rezilta final yon bon jou, premye fòm de stigmatizasyon an se ke li, m ta di, li nan moun nan menm. Le fè ke l kwè l malad, li p ap janm geri. Otostigmatizasyon. Otostigmatizasyon. Moun nan stigmatize pwòp tèt li, paske l kwè li p ap geri malgre l ap plede pran medikaman. Mentenan, pa rapò avèk relasyon ke l genyen avèk lòt moun, moun nan konn kwè tou, le fè ke l malad, kòmsi depi yo wè l, yo gentan wè se yon moun ki malad, yo mete l akote. Nan tèt moun nan, moun nan konn devlope kapasite sa yo. Men nan obsèvasyon m fè pa rapò avèk konpòtman Fòlibète, m pa wè vizibleman kòmkwa moun konn wè moun yo di a entèl malad. Menm si sa ka egziste, men moun yo, yo plis met sa nan tèt yo. Sa se konpreyansyon m kòm direktè dopinyon. Men, pa rapò avèk Fòlibète, m konnen gen de moun ki malad, men ki pran medikaman yo, yo konn ap fè dè aktivite menm Fòlibète la, sou plas piblik lan, genyen nan PVVIH yo ki vin, yo patisipe, yo fè pyès teyat, yo pale, e tout moun wè yo, e afòs ke moun ap wè yo, y ap patisipe dan dè aktivite konvenableman, yo vin pa gen okenn pwoblèm, yo vin met tèt yo nan sitiyasyon yo alèz, yo pa nwi avèk pèsòn moun, e m kwè ke se yon bagay pou n aplodi grandman, paske jodi a, nou kwè ke gen anpil efò ki fèt. E non sèlman sa tou, gen nan moun yo ki te konn stigmatize tèt yo, men lefè ke yo vin kwè ke gen lòt maladi ki pi di ke sa y ap viv avè l la, yo kwè ke yo rekonfòte pwòp tèt yo. Jodi a, lè w ap pale de kowonaviris, nan fraksyon segond ou mouri, lè w ap pale de kansè. Donk, se de sitiyasyon ki fè ke moun yo vin pran yon kouraj pèsonèl, yo pran responsablite yo epi yo patisipe nan tout aktivite ki genyen jounen jodi a la. Donk la, pou n fini, doktè, wi, se youn nan rezon enpòtans pou moun nan li pran medikaman l pou ret endetektab, paske lè w endetektab la, doktè, ou pa gen okenn bagay ki montre ke ou malad, paske gen yon diferans ant enfekte e malad di sida. Avan, m te vle mete, ajoute yon bagay lan bagay ki konn, kòmsi sa ki konn fè moun nan abandone trètman an, gen sa nou rele le déni. Moun nan, li, alò nou rankontre sa souvan, moun nan toujou di w se maladi sida a yo voye sou li. Se, kòman m te ka di sa, bay fetich yo voye sou li. Donk moun nan, se psikològ lan, lè sa, depi moun nan vini, nou wè li lan yon deni total, donk nou fè psikològ lan oubyen travayè sosyal lan, kòm nou poko gen psikològ, travayè sosyal lan nou fè l travay avè l anpil. Lòt bagay tou, moun nan konn di w li pa gen manje, li pa, a, m pa gen manje, dòk la, m pa pral manje, m pa pral pran medikaman, medikaman yo gwo nèg, bagay sa yo. Donk se sa yo ki konn fè moun nan tou, se de lòt bagay ankò ki konn, ke nou rankontre souvan, ki konn fè moun nan pa vle pran, abandone trètman an. E lòt bagay ankò pou m ajoute ansanm avèk mesye Michel, ou pran yon egzanp ki vrèman, lè w t ap di otostigmatizasyon an, men yon bagay ke tou nou konn fè nan lopital Fò Libète, ke nou fè ansanm avèk pasyan yo pou nou montre yo pou yo toujou pran medikaman menm si yo endetektab. Endetektab lan, sa vle di lè nou fin fè chaj viral pou ou, nou pa, e tankou nou te ka di nou pa wè tras viris lan ankò. E machin nan, apati de 838, li kòmanse di w ke moun sa endetektab. E lè ou endetektab, nou di yo, ok, moun nan, nou toujou sansibilize l pou l pran medikaman. M toujou di w se menm jan ansanm avèk yon moun ki fè tansyon, ki fè glokòm, ki fè sik, menm si ou wè tansyon an desann, ou toujou pran medikaman w pou w pa regrese. Paske m toujou di yo, menm si w wè ou endetektab, dayè m gen de ti tonton yo, m di w wè ou ti tonton ble, bat pou ou, menm si w wè ou ti tonton ble, ou ka vin ti tonton wouj lan, menm jan ansanm avèk glokòm nan, menm jan ansanm avèk tansyon an. Vwala, nou pratikman rive nan fen emisyon an, men n ap mande pou Eddy Michel bay yon mesaj fò a popilasyon Nòdès la, e aprè n ap mande pou doktè a bay mo final la. Alò, se vrèman ak bokou de plezi ke nou t ap patisipe nan emisyon sa jodi a. E n ap fini pou nou pataje mesaj sa avèk popilasyon depatman di Nòdès pou n di yo ke li enpòtan pou ke tout moun jwe wòl yo jan yo kapab. Paske kit ou te dirèkteman enplike ou endirèkteman, ou gon wòl ke w ka jwe nan ede popilasyon an non sèlman pran konsyans de maladi sida, men tou pou yo pran konsyans ke yo dwe ankouraje moun ki lakay yo k ap viv avèk maladi a pou pa kouri kite medikaman yo tou. Paske se yon, m ka di se pi gwo mal la. Lè ke ou te kòmanse nan yon wout epi w rive a mi chemen epi w kanpe. Donk, se tout yon fanmi k ap pèdi, se ou ap pèdi lavi w an menm tan tou. E an menm tan tou, se moman pou nou ankouraje tout lòt konfrè nan medya yo, pou yo degaje yo patisipe nan lit lan tou. Fè dè emisyon spesyal, envite dè medsen tankou Doktè Pierre pou yo vin pale avèk moun yo enpòtans kisa sa genyen lè yo rete sou medikaman yo e ki kalite danje sa genyen ki reprezante sou tèt yo lè yo kouri kite medikaman yo e avèk sa si yo mete konsèy yo an aplikasyon mwen kwè ke gen anpil avanse k ap kontinye fèt. Doktè Daniana Pierre, le mot de la fin. Ok, mèsi Mesye Cossy. Mwen remèsye nou ankò pou envitasyon sa. E mesaj mwen an ale pou de gwoup moun, se pou moun ki poko konn stati yo, mwen ankouraje yo pou tout moun ki pa konn stati VIH yo, pou yo fè tès lan, e konsa y ap kapab fikse yo pou yo konnen, pou yo pran medikaman. E dezyèmman, se pou moun ki PVVIH yo. Mwen ankouraje nou pran medikaman nou, e pou nou kapab vin fè swivi pou nou kapab fè chaj viral yo, e pran medikaman yo pou nou pa vin genyen maladi ki asosye a sa, paske viris lan an swa li pa touye moun ankò. E mwen ankouraje tou moun, fanm ansent yo, paske yo remake ke an Ayiti sitou, to viris, to moun ki enfekte an kounye a la, se ogmante l ap ogmante via timoun ki gen, ki via timoun ki te genyen manman yo ki te enfekte. Donk, nou gen yon gwo travay an Ayiti pou nou fè avèk PTME an, avèk fanm ki ansent ki genyen viris lan. Donk, otomatikman, yon fanm ansent, mwen ankouraje w pou konn stati w, paske li primòdyal pou fè yon timoun ki sen. E si timoun nan sen, nou kapab, kòmsi pou nou kapab kwape sida a, menm jan tèm ONUSIDA te ane pase an 2021, ki se kwape sida an 2030 la. Donk, pou nou kapab kwape sida an 2030, se yon travay ansanm pou l fèt, ni moun ki enfekte e moun ki nan domèn nan, tout moun ansanm pou nou pa diskrimine moun yo e pou nou kapab kwape sida a. Merci beaucoup, Doktè Idaniana Pierre, jounalis senior Eddy Michel. Se te yon plezi m te avèk nou sou plato a. Nou di tout moun ki t ap swiv nou, mèsi e a la pwochèn. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin endetektab. Avèk ARV, kontinye. Pi devan l ap vin entransmisib. Si w fè yon tès sida ki pozitif, toutswit fò w sispann koute moun negatif ki pral vin plede pale, plede pale, plede pale pou fè w konprann ke vi w pral pase a lenfini.